PNH, le bouclier de la population haïtienne. Dimanch 15 jwen 2025 lan, nan lokalite Fisi, Kenskòf, plizyè inite espesyalize nan PNH la kontinye seri operasyon yo. Plizyè bandi ki t ap tante reziste ak ofansiv PNH la blese mòtèlman nan echanj kout zam ak fòs lòd yo. Nan menm operasyon sa, 2 fizi rive sezi. Malfra yo itilize plizyè barikad tankou kakas machin, bonbòn gaz pwopàn ak fouye twou pou anpeche ajan lòd yo atenn baz yo. Malgre tout pyèj sa yo, vanyan polisye yo akonpanye manm nan popilasyon an retire yon blende ki te tonbe nan twou malfra yo te fouye sou wout la. Fòs lòd yo rive pran kontwòl yon espas chèf gang ki rele Lejand lan te fè baz li. Polis nasyonal la ap kontinye rapousuiv seri ofansif li yo nan komin Kenskòf pou rive demantle fwaye gang kriminèl yo. PNH, le bouclier de la population haïtienne.